Kòm mwen di nou, Oula Restoran, se yon restoran pou nou vin sipòte. Paske m te ale la, mwen jwenn anpil bèl ti aktivite. So, kisa ke m pral pale nan live la la? Paske kòm mwen di nou, m pale de Oula, m gentan set nou pou jedi avèk dimanch. Ok? So, se te konsa ke jounen apremidi a te pase lan Oula. And then, kòm mwen di nou, m pa ka montre nou footage, but later on, lè ke m ap trete show a, then m ap met footage yo, epi n ap wè sa ke m te pale de li, epi n ap wè tout bagay sa yo. Ok. Jodi a se 31 mas, e ke se dènye jou nan mwa mas la. Gen anpil aktivite k pase. Konprann? So, m ap tou pran yon ti opòtinite tou pou m fè yon ti recap de semèn nan, ki sa k pase de aktivite, de headline yo. Nou konnen ke gen anpil bagay ki ap trakase kominote a, espesyalman sou domèn imigrasyon. Konprann? Nan domèn imigrasyon, nou konnen ke story yo ap vini left and right. Men menm mwen pa vle pale twòp de li paske m pa yon expert nan imigrasyon, m kapab li sa k tonbe yo. Wè ke gouvènman an bay jiska 23 avril, ke pou moun ki genyen bagay Biden ki te antre nan Biden yo, moun ki te gen kat bagay yo, pou tout bagay sa yo sispann. E si yon moun w ap fè news lan TikTok, lan YouTube, se sa kominote a pale anpil. Anpil moun pale, gen anpil moun ki vin pran tèt yo kòm se expert ke yo ye, epi y ap bay plis pase genyen, y ap di w kijan pou fè, kijan pou pa fè, e ke fò self deport, tout bagay sa yo. Men menm m pa pral vin la pou m di nou egzakteman, paske se li m li de twa bagay, but mwen pa reyèlman yon lawyer. M pa reyèlman gen tout espesifik detay yo nan men mwen, m pa vle vin la pou m ap fè dilatwa pou m pral di ke m se yon expert, m pral pale de imigrasyon. Men senpleman, se yon bagay ki, yon bab alatant ki fè kominote a, tout moun sa yo ki nan kominote a, pa sèl Ayisyen senpleman, Nikaragwen, Nikaragwa, moun ki sot Kiba, moun ki sot Venezyela, tout moun sa yo lan menm bato a, ou konprann? Men sa ke m twouve dwòl nan bagay imigrasyon an, se ke pandan ke prezidan an ap chache pouse tout moun ki deja la nan peyi a, k ap travay, ki kontribiye avèk ekonomi an, paske kòm mwen di nou, imigran yo ki vini an ki pa gen papye yo, nèg yo kontribiye yon bèl ti change nan ekonomi amerikèn nan. Konprann? Imajine w, imajine w si m ap fè yon kalkil, pou m pa egzajere, si m ap fè yon kalkil, m konnen ke gen apeprè 550 000 moun ki rantre nan Biden ant Kiba, Nikaragwa, Venezyela avèk Ayiti. Nou di 550 000 moun. So, premyèman, pou fil papye work authorization nan, miltipliye sa pa 470 dola. Sa ba w, wow, 258 milyon dola. Ok? Pou tout moun sa yo fil kat travay yo, ak 470 dola, sa gentan ba w 258 milyon dola ke gouvènman fè. M pa menm pale w tikè avyon ke moun yo peye pou yo rantre bò isit. M pa menm pale w kòb ke moun yo depanse pou yo lwe kay, pou manje, pou tout bagay. E m pa menm pale w ti kòb ke yo peye anvan, lè moun yo t ap fil TPS, yo peye yon 80 dola anvan. Ok? So, sa e 258 000 lan, ok? Plis 80 dola TPS la. 258 milyon 500, ok, ban m wè, plis 550 000, miltipliye pa 80 dola TPS la, sa ba ou apeprè 44 milyon plis 258 500. 258 milyon 500. Sa ba w antou 302 milyon 500 mil dola ki pase lan kòfè a. Sa se just lan fee. Plus ou peye kòb pou al fè biometrics, gon kòb sa ke w peye tou. Konprann, m pa menm pale kòb ke w peye pou w te al fè biometrics la. Epi m poko menm pale w kòb ke moun yo depanse pou manje, pou bwè, pou peye kay, epi tout bagay sa yo. Epi moun yo vini, epi moun yo travay. So, imajine w ke gouvènman an deside pou on just ou siyen yon executive order pou di ke tout moun sa yo vle depòte yo. M pa konn kòman ke w pral fè pou depòte tout moun sa yo. E li pa reyèlman enposib. E pa tout moun ki reyèlman ki ka ale anyway. So, gen anpil moun ki fil TPS la k ap tann. Gen anpil moun ki fil azil politik y ap tann. So, therefore, yo pral gade kòman ke bagay la ap ye. But m konnen ke nan lavi a, pa gen yon pòt ki fèmen san ke yon lòt pòt pa ouvè. Konprann? Menm lè nou ta panse ke bagay yo vin di anpil, mwen di nou pa dekouraje. Paske m t ap pale ak yon zanmi m jodi a, m di l ke worst case scenario, at least nou pa Ayiti, at least nou pa Sendomeng. Paske menm lè bò isit moun ap pale imigrasyon, I mean, pi gwo bagay ki kapab rive yon moun ki rete bò isit la, menm si w pa self deport tèt ou, depi w ko gen yon fanmi, ou gen yon support system, ou ka rete lakay la, w ap manje, w ap bwè, dòmi, se pa pou di menm jan avèk Sendomeng, w ap mache nan lari epi ICE ap pran w konsa. Depi w rete nan limit ou, ou pa soti, mwen, kòm m di tout moun yo, until ke nou gen yon estati legal nan peyi a, gon sèten de andwa nou pa foure tèt nou. Premyèman, pa ale kote nou konnen anpil imigran ap frekante. Sitou se Ayisyen nou ye, kote panyòl yo ye, pa al nan makèt sa yo, konprann, pito nou voye lòt moun ale. Pa rantre kote sa yo, epi toujou mache nan machin prive, whatever, avèk moun, epi bal ayisyen tou, evite al nan bal ayisyen. Konprann? Paske se lè sa nèg ICE yo, yo stupid, e lè sa nèg yo ka fè rèd, epi pou ale kote gen ayisyen, restoran ayisyen, al chita, al ouvè kò bagay sa yo, evite kote gen plis imigran k ap ouvè kò yo. Rete lan kay nou, epi se bon moman tou, si ke nou p ap travay, paske nou gen dwa fè 1 an, 2 zan, paske m garanti w ke gouvènman an pral wè ke bagay yo sipoze chanje anyway. Paske there's no way ke polisi sa ka rete. Paske m sispèk ke nèg yo, avèk mantalite rasis la yo gen lakay yo, yo vin avèk yon sèten de bagay. Paske sa ke yon jan bother m, se ke pandan ke prezidan ap di ke l pa vle moun nan peyi a, illegal imigran, ki deja nan peyi a, m te ka konprann si l te stop li pa kite moun rantre, men moun ki la deja yo, ki deja gen papye, k ap travay, k ap fonksyone, ok. Bon, ou vle depòte moun sa yo, ok, pa gen pwoblèm. Men pou ki rezon ke ou vle ouvè pòt bay moun ki k ap soti nan Afrik di Sid, blan famèz k ap soti nan Afrik di Sid, ou menm ofri yo citizenship, ok, pou yo rantre bò isit, e pandan se tan, tout lòt peyi ou bloke yo. An Afrik la gen 42 peyi ke misye kategorikman misye refize, bon, li pa vle deal avè yo. Men kesyon ke m pral poze, lòt ane pral gen Koup di Mond. E nan Koup di Mond nan, se 3 peyi sa yo ki pral host Koup di Mond nan. Se Ozetazini, Kanada avèk Meksik. Premyèman, gon tarif gè ant Kanada avèk United States, ant Meksik avèk United States. Tarif gè la tèlman anraje, jodi a la m kwè ke Kanada mete 25% sou tout pwodui ameriken. E Justin Trudeau ki minis kanadyen an di ke se tik pou tak, tak pou tak. Sa vle di Trump mete l 50%, y ap mete l 50%. Trump mete l 100%, y ap mete l 100% tou. So sa vle di ke nou menm, lè yon tarif enpoze sou yon peyi, se pa peyi a k peye tarif la. Se nou menm consumer ki bò isit. Men kòman tarif la travay, guys. Lè se ke gon pwodui Kanada ke m bezwen achte. Pwodui a te konn vann 20 dola. Epi Trump vin mete 25% tarif sou li. So sa vle di ke 25% tarif la, so se 5 dola an plis ke Trump vin mete, so pwodui a pral koute m 25 dola. Plus shipping. Sa vle di ke m vin depanse 5 dola an plis. Se pa moun Kanada, non, ki peye 5 dola. Se mwen menm ki peye 5 dola an plis pou m fè pwodui a vin jwenn mwen. Sa vle di ke lè ke gon tarif ke gouvènman an enpoze yon tarif, sa vle di ke se nou menm ki depanse kòb la. Sa vle di ke se nou. Sa vle di ke tarif la, se nou ki pral santi li. Konprann? So, sa vle di ke lè Kanada pral enpoze tarif tou sou pwodui ameriken yo tou, then se Kanadyen ki pral. Sa vle di ke m pa konnen ke kijan politisyen yo konprann li. Lè nèg yo ap pale, y ap enpoze tarif, enpoze tarif, yo bliye se pa peyi a ki pral peye tarif la. Se nou menm consumer a ki vle pwodui a ki pral depanse a. Se moun nan k ap vann nou pwodui a, definitivman, li pral chaje w ekstra lajan. Li pa pral mete l nan kòb pòch li. Sa vle di ke si li te konn ap peye 20 dola, li pral di w ke egzakteman, guess what? Hey, gon tarif la, peye tarif la, otherwise li p ap vann ou pwodui a. So, kesyon ke m ap poze, kòman ke prezidan, si nèg yo pa t antisipe ke pral gen yon Koup di Mond ki pral rive, e pandan se tan ou nan batay avèk Kanada, ou nan batay avèk Meksik, epi plus ou ban 42 peyi, including Ayiti, pou moun sa yo pa rantre lakay ou. Sa vle di ke nan Koup di Mond nan, nan 42 peyi sa gen Koup di Mond ki ta sipoze vini nan Koup di Mond nan. Kòman ke ou prale, unless ke ou pral override sa ke w te di a? Konprann? Kòman ke ou pral deal avèk bagay Koup di Mond nan? Se pa sa, FIFA gen dwa cancel, li pa mete l nan United States epi l kite se Meksik ak Kanada ki fè li. Men menm mwen te gentan fè plan, mwen di, ah bon, Byen ke m poko janm fè yon koup di mond nan vi mwen, m t ap pwofite ke pou ane 2026 la, men menm avèk bon patnè m Jocelyn te di, a bon, nou pral fè yon koup di mond. M pa konnen ke si se New Jersey ou di mwen si se Atlanta, n ap fè yon rive kanmenm nan youn nan match yo. Konprann? So, se te plan sa ke m t ap fè pou m t al gade yon koup di mond. Pou at least pou m ta santi ke m viv eksperyans sa. Men sanble se Kanada oswa Meksik ke nèg ap oblije pran avyon pou n ale. Konprann sa m vle di w la? So, m pa konn kòman ke bagay koup di mond nan pral pase. Epi bagay tarif sa ke prezidan ap mete a la, li vin isolate gouvènman ameriken an atravè lemond. Paske kounye a la, lè yon nèg se citizen ameriken ou ye, fò w oblije pè lè w ap vwayaje. Paske lè w al nan lòt peyi yo, ou konprann, moun yo pa reyèlman wè ameriken an dan yon bon èy. W ap gade la, Greenland la, ke misye nan batay avèk moun Greenland yo over something so stupid, paske patnè a bezwen take over Greenland, ou konprann, ou wè ke moun nan zòn sa yo, yo di ke pa gen bagay konsa menm. Konprann? E ke m pa konn kòman ke misye pral fè l, si se pa fòs ke l pral fè li, si l pral fè gè avèk moun yo, m poko konnen kijan bagay yo pral fèt la. On top of that, misye fè plan pou li, l ap threat Iran, konprann? E li pa bezwen Iran fè bagay nikleyè, zam ni lakay li, so l di Iran si w pa fè li, l ap mete sanksyon, si pa gen sanksyon, l ap oblije fè fòs pou l rantre. Nan Ikrenn la, misye fèt fè plan avèk nèg Ikrenn yo, anvan nèg yo te gen yon deal ansanm avèk Ikrenn pou Ikrenn te ba yo 50% nan bagay rezèv yo, e ke pou te ka bay sipò. Bon, kounye a la, lè Zelensky te vin bò isit la, sanble ke deal la mal pase, Zelensky pa t siyen, tounen, joure bagay sa yo. Bon, kounye a vin gon lòt deal ki vin parèt la, kounye a Trump mande pou yo ba li 100%. Sa vle di ke tout bagay la nèt, jiskaske nèg yo fin peye tout kòb ke gouvènman ameriken an te depanse pou sekirite ke yo te bay Ikrenn. Epi on top of that, gouvènman ameriken an pa menm pwomèt Ikrenn ke yo pral ba l sekirite tout bon vre. Sa vle di ke Trump bezwen lajan. Konprann? Sa se apati sa. Li nan gè avèk Russia menm nan, li di Russia l ap bay Russia sanksyon, si ke li wè ke Vladimir Putin reyèlman yon jan pa vle fè bagay peace deal la mache, so misye fache. E se mete, kòman dirèj, mete tarif sou tout peyi sa yo. Jamaica, Grenada, Barbados, li gen kont avèk peyi sa yo paske peyi sa yo genyen, kòman dirèj, doktè ki soti Kiba, k ap bay sèvis depi lontan. Menm jan avèk Ayiti, doktè kiben yo, nèg sa yo vwayaje atravè lemonn pou yo bay sèvis. Nèg yo fè yon bèl travay imanitaryen e ke wè ke prezidan di nèg yo, yo sipoze voye doktè sa retounen lakay yo pou yo pa deal avèk Kiba menm ditou, paske si yo deal avèk Kiba, sanksyon tou. Ou di mwens, se pa menm sanksyon menm, tout moun ki chèf nan gouvènman yo, tout moun ki minis ou di mwens whatever nan gouvènman Jamaica or Barbados, nan ti peyi sa yo, misye ap cancel viza tout moun. It seems that ke jan ke prezidan wè bagay yo, it's like kòmsi ke United States, it is the last frontier. Sa vle di ke nou tout sipoze kontan and grateful paske ou ka rantre nan peyi isit. Konprann? But gen peyi ki te gentan wè sa, paske se konsa ke peyi sa fonksyone. Peyi sa fonksyone an bully. Ale li bully w, li pran afè w, li bully w, li rantre. So, se poutèt rezon sa ke nèg yo te gentan prepare kabann yo. Gen 5 peyi ki prepare kabann yo ki vin set up yon lòt sistèm monetary. Paske gouvènman ameriken an, lè w ap deal avè li, youn nan bagay ki pi gwo weapon ke nèg yo gen, se pa menm weapon zam menm, se weapon monetary a ke yo genyen, ke yo gen yon sistèm ki rele SWIFT. Se nan sistèm sa ke tout peyi dan lemonn lè y ap fè tranzaksyon, epi yo itilize sistèm sa pou yo fè payment. Ban m ban nou egzanp. Lè y ap fè tranzaksyon, epi yo itilize sistèm sa pou yo fè payment. Ban m ban nou egzanp. Lè se ke m bezwen achte yon bagay Kanada. M pa gen lajan Kanada. Ok? So, m bezwen achte bagay Kanada. Sa vle di ke m itilize lajan ameriken mwen, m retire credit card mwen, Visa or Mastercard, m itilize li, e ke m peye bagay la. Mastercard pran li, li process li, epi se lan SWIFT system nan pran li, epi nèg yo konvèti li, epi yo peye Kanadyen an lajan li. E di m bezwen achte yon bagay an Russia, m pa bezwen gen ruble la, m bezwen achte yon bagay an China, m pa bezwen gen yen nan, m ka itilize credit card mwen, m achte li. So nèg yo itilize SWIFT system nan pou yo fè tranzaksyon sa yo global. E SWIFT system nan se Ameriken ki own li. E depi w itilize SWIFT system nan, sa vle di ke tranzaksyon an pase bò isit, Ameriken gen kontwòl sou li. So se poutèt rezon sa ke Ameriken lontan, li te kapab mete sa ki rele sanksyon sou nenpòt peyi ke li vle. Sa vle di ke paske fò w itilize sistèm ni an, Fò w pase nan sistèm nan, l ka bloke w. Epi lajan ke ou gen nan bank yo a tou, nèg yo gen dwa mete pou peze sere sou li. 5 peyi sa yo di, a, monchè, jan m wè bagay yo ye la, monchè, fò nou kreye pwòp sistèm pa nou. Se lan rezon sa ki fè ke 5 peyi sa yo vin avèk yon sistèm ki rele BRICS. So, se yon ti bagay, yon ti rale m ap fè pou nou. BRICS la, se B R I C S. Wè li, BRICS. B R I C S. Se 5 peyi. B a, se pou Brezil. Se youn nan peyi yo. R la, se pou Russia. Russian yo. I a, se pou India. Ok? C a, se pou, oh mwen, se BRICS. Yeah, India. Epi C a, S la, se pou South Africa. Epi C a, se pou China. Se 5 peyi sa yo ki te kòmanse mouvman BRICS la. E nèg yo gen kèk tan ke nèg yo ap travay BRICS la, e BRICS la pa yon bagay ki fèk parèt, se yon bagay ki la nenpòt 2 zan, 3 zan. Konprann, nèg yo ap travay BRICS la. Epi kounye a la, BRICS vin gen anpil lòt peyi kounye a ki rantre ladan l. Konprann, ou gen Saudi Arabia ki rantre ladan li, ou vin genyen Brezil ki vle rantre ladan li, gon dal bann lòt peyi ki vle fè pati de BRICS la, e ke nèg yo vle retire kò yo lan SWIFT system nan, sa vle di ke pou yo retire kò yo from sanksyon. Paske Ameriken toujou vle bay sanksyon. Sanksyon sa ke Ameriken vle bay la, e ke depi nèg yo rantre nan BRICS la. Epi on top of that, sa ke nèg yo fè ki nan BRICS la, ki reyèlman bon, ou pa bezwen lajan ameriken pou achte nan men Russia. Si China bezwen yon bagay kankou l bezwen lwil nan men Russia, l pa bezwen lajan ameriken. China gen dwa achte avèk lajan l, li peye Russia, epi Russia menm nan, si l bezwen achte bagay nan China, l ka peye avèk lajan pa l lan rouble la, epi l peye China. So, sa vle di ke nèg yo itilize lajan local currency yo pou yo peye tèt yo. Sa vle di ke yo fè exchange ant yo menm. E se konsa ke nèg yo ap fè bagay yo pou yo kapab bypass. Ou wè jan m di w la, pou yo kapab bypass jan ke Ameriken kenbe yo an grip lan bagay, an tarif, lan bagay sanksyon, sanksyon. Ou pa konn konbyen sanksyon ke nèg yo mete sou Russia. Anpil sanksyon. Yo panse ke yo te pral break Russia. Bon, Russia vin pi strong kounye a la. Konprann? Nèg yo vin mete anpil sanksyon sou Iran. Iran kanpe min. Konprann? Epi kounye a la, nèg yo tou te konn achte zam nan men Ewopeyen yo. Epi bon, kounye a la, nèg yo kòmanse ap devlope pwòp zam yo. Epi vin gon lòt bagay tou, NATO, se te youn nan pouvwa ki te nan Ewòp la, ke Ameriken te fonde ansanm avèk nèg yo apre yo fin kraze Soviet Union, yo mete NATO la pou te kapab vwoyaje. Bon, jan ke Trump rantre la, Trump vin nan gè avèk, pa menm nan gè menm, li pa nan bèl rapò menm avèk peyi an Ewòp yo. Sa vle di ke Trump vin isole tèt li. Konprann? America first, bon, misye isole tèt li. There is no way ke ou kapab viv pou kont ou. Paske si w ap gade, nou menm ki ap viv an Amerika la, gen anpil bagay, se nou outsource yo. M gen dwa pran telefòn mwen la, m rele Verizon, epi se yon moun ki jis an India ki pick up telefòn nan ki pale avè m. Ok? So, sa vle di ke n ap viv nan yon monn ki global. E m pa ka konprann ke kòman fè ke prezidan ap fè yon policy, ou wè ke l ap isole tèt li. Sa vle di pou isole tèt ou, e jan ke monn ap avanse, avèk avansman of AI, avansman, comment dirais-je, avèk anpil lòt bagay ki genyen, there is no yon peyi kounye a ou kapab survive pou kont ou. L ap pral enposib pou yon peyi survive pou kont li. Ok guys. So, se poutèt rezon sa, youn nan bagay ki genyen ke lè m ap fè show m yo live, m ap fè ti rale sa yo pou nou, pou m kapab mete nou nan menm level pou lè ke show m yo kòmanse pran anpil tarif, pou nou kapab konprann egzakteman kisa k genyen. Paske youn nan bagay ke m toujou di nou nan kominote ayisyèn nan, ou pa kapab di ke ou pa konnen. Inyorans se pa yon, inyorans se yon andikap ke l ye. Ou pa kapab claim inyorans pou di, ah bon, m pa t konnen. Se dwa w, se devwa w, fò w fè due diligence pou konnen sa k ap fèt. Men m toujou di yon moun, menm analoji ke m toujou ba nou. Lavi a se yon boul, se yon ekip foutbòl ke w genyen, ou pral jwe boul. Ou rantre sou teren an, ou pral jwe avèk yon lòt ekip. Paske sa vle di gen challenge chak fwa ke w leve. Depi w te bwose, ou leve, ou pran kabann, ou leve, ou bwose bouch ou, pou kòmanse jounen an, ou pral jwenn challenge. Challenge pafwa avèk pwòp tèt pa w, challenge avèk lòt moun. So sa vle di ke se yon jwèt li ye, sa vle di ke w pral jwe. Men sanble ke nou menm nan kominote ayisyèn nan, nou pral jwe boul, nou panse ke nou ka choute boul. Menm lè w te pi bon driblè, ou te pi bon foutbolè, ou konn drible moun, ou konn choute, ou konn bay gòl. Premyèman, si w ke w pa ka jwe an amoni avèk lòt 9 moun ki nan ekip la ansanm avè w, guess what? Ò, lòt 10 moun ki nan ekip la ansanm avè w, monchè w ap pèdi. Dezyèmman, sa k pi enpòtan an, fò w konn les règles du jeu. Se sa k pase, anpil nan nou menm nou vin nan peyi bò isit, nou pa chita pou nou pran yon brek pou n di, bon, ok, m nan peyi a, m pa Ayiti ankò. Pa Ayiti gen sistèm ni, isit gen sistèm ni. Fò w konn sistèm nan, kòman sistèm nan fonksyone. E si w pa konn kòman sistèm peyi isit fonksyone, m garanti nou guys, nou pral travay di anpil. Se wè n ap travay epi lajan prale. Se wè n ap travay lajan prale. Paske isit se yon sistèm ke l ye. Fò w konprann sistèm nan. Nèg yo se yon jwèt ke nèg yo se yon jwèt ke w ap jwe, fò w konprann. Sa vle di ke si w antre nan yon teren foutbòl, ou pa konn règ la, m garanti w, ou gen dwa w rive devan kan w bay gòl epi abit la soufle li di w ke ou òje. Ou di mwen sa abit la di a non ou pa t sipoze choute la. Ou gen dwa rive la epi w bay gadyen an boul la, gadyen an pran boul la men l, epi nèg yo soufle yo di ke ou pa t sipoze kenbe boul la avèk men w. Paske se atèt pou te ba li. Paske lontan lè m te konn jwe foutbòl, pa t gen afè bagay bay gadyen an boul la avèk tèt ou. Nou ap jwe foutbòl, epi nou bay gòl, epi nou bezwen bagay, epi nou bay gadyen an boul la avèk men l, gadyen an kenbe boul li, epi n ap fè ti pas jiskaske n ap fè lè a pase. Men de jou an jou, nèg yo chanje lwa yo. Nèg yo chanje lwa yo. Definitivman, nèg yo chanje lwa yo. Sa vle di ke kounye a, si yo mete m sou teren foutbòl la, fò ke kounye a m al chache konprann ki new règ ki genyen, ki new bagay ke nèg yo vini avè li pou m make sure ke m pa òje, pou m make sure ke lè m bay yon gòl, ke gòl la fè sans. Sa se menm jan, guys, nou vin Ozetazini, make sure ke nou fè due diligence nou pou nou konnen egzakteman what's going on. Men menm lan show m yo ke m ap fè a la, m ap fè research anpil, paske youn nan bagay ki bon lakay mwen, mwen li. E lè m li a pa pou di ke mwen li liv. Non, gen de fwa m kapab pran yon liv la. M li, m pran yon liv la, mwen li. Konprann? Men, pwoblèm ki pase se ke mwen gen apeprè 5 a 6 magazin avèk 2 jounal ke mwen li. Chak jou, mwen li yo. Premyèman, men sa ke m fè. Mwen gen New York Times. New York Times, chak jou m li New York Times. M li tout tit yo. Pafwa gen bèl atik ki nan New York Times ke m li yo, m gade yo. E se sa ki ban m enspirasyon lè m ap fè chwa pou ke m ka pale. Washington Post, m gen pou mwen subscribe avè l tou pou m li l tou, paske se youn nan gwo jounal yo. Epi, gen anpil newsletter, magazine, gen Quartz, mwen genyen Forbes, konprann? Epi mwen genyen Forbes, epi m gen de twa lòt jounal. Epi gen Atlantic tou, se yon lòt jounal ke m renmen, yon lòt magazine ke m renmen li. Pafwa nèg yo gen bèl editoryal, pafwa nèg yo gen bèl ekspoze. So, depi m wè yon bagay ki fè m enterese, mwen li li, epi mwen m translate li nan mind mwen, e ke m chache konprann li, epi yon jou, si m vin la, si m vin la, pandan m ap fè live la, epi then mwen ka pale de li. Paske jan n ap gade a nan live sa a, mwen kòmanse avèk restoran Hola. E kòm mwen di nou, m pa pral pale twòp de li, paske mwen ba nou kilè ke m ap retounen pou mwen kapab fè yon trè bèl pale de Hola, se madi avèk dimanch. But kòm se yon live ke m ap fè, m kòmanse prèske a 10 è, mwen di ke why not pou m tou kòmanse pale de lòt bagay, paske m live. Epi gen anpil bagay pou m pale. Jodi a nan New York Times, m gen yon atik ke m t ap li. E m t ap li atik la nan New York Times apwopo de Gen X. E m gen pou m fè yon show sou sa tou, yon live show. Gen X, lè w ap pale de Gen X, baby boomers, so nou menm nan kominote a nou gen dwa pa konprann. I mean, moun ki lan pase lan kolèj isit, moun ki al lekòl bagay sa, yo gen dwa konprann sa m ap pale a. De, comment dirais-je, millennials, baby boomers, Gen X, jenerasyon Z, n ap pale de bagay sa yo. So sa vle di ke gen yon laj. Men menm m kwè ke se yon Gen X ke m ye, paske m fèt an 1960 yo, konprann? So m kwè m se yon Gen X ke m ye. M pa baby boomers, m kwè m se yon Gen X. So, m gen pou m fè yon show, pou m break down, lò millennials yo, ki ane ke pou fèt, lò baby boomers ki ane ke pou fèt, lò Gen X ki ane ke pou fèt, jenerasyon Z, jenerasyon Y, e m pral esplike nou, epi m pral ba nou ki difikilte ke nou menm Gen X yo ke nou rankontre. Difikilte ke nou menm Gen X yo ke nou rankontre, se ke, men menm lè m t al nan kolèj, m ap pale w an 89 lè m antre nan kolèj, palmarès mwen pa reyèlman diferan de palmarès anpil moun. Paske lè m te rantre nan peyi isit, m rantre a yon laj prèske lè m te gen 21 an. Sa vle di m pa t rantre jèn. M rantre lè m te gen 21 an nan peyi isit. E ke m pa t ka al nan high school, paske m te gentan pase laj high school. Paske depi w gentan fin pase 18 an, de nou gen 19 an, definitivman, si w pa t gentan fini lekòl klasik ou an Ayiti, then definitivman, pou w kapab al nan kolèj, gon bagay ki rele w GED, General Education Diploma. So, m te al pran GED a. E lè m pa t konn pale anglè menm, m pa t ko konn anglè a menm ditou. Sa vle di ke m oblije al pran GED a an fransè. Te gen yon lekòl Manhattan, e ke m al pran yon sòt de ti rafrechman, paske m kwè m kite Ayiti lè m te nan segonn, e ke m pa t gentan fè reto ni filo, e ke then m al pran GED a. So, m pase avèk yon grade ki reyèlman sifisyan, epi then m aplike nan York College. York College se yon 4 an kolèj ke l ye, ki la nan zòn Jamaica, nan Queens, nan zòn sa yo. So, 4 an kolèj. Paske gen 2 zan tou. 2 zan kolèj, yo rele sa community college. But 4 an kolèj ke m te ale, York College te pran mwen. E se yon city college ke l ye. Li pa state, se yon city college ke l ye. A lepòk ke lè m te ale, lekòl pa t reyèlman chè konsa. Konprann? Epi plus, gen yon bagay ki rele w Pell, gen yon bagay ki rele w TAP, konprann, Pell Grant, TAP, epi gen yon bagay ki rele w student study, bagay sa yo. E ke chans pou mwen, m te jwenn tout ti bagay sa yo ki fè ke m fè kolèj mwen, m pa t reyèlman peye anyen menm ditou. Yo menm ban m ti work study, tout bagay sa yo. Then mwen gradye nan York College, sa vle di ke lè m te rantre nan kolèj, m te ale avèk entansyon pou m te ale aprann sa ki rele computer science. Paske alepòk te gen C, Pascal, konprann? Men m ale pou m computer science. Imajine w m kite Ayiti nan segonn. E lè m te nan segonn, e pa pou di m te yon top student ke m te ye. M te yon nèg ki kankou, m pa t mal, but m pa t reyèlman focus that much nan lekòl. Men, m pa t sòt. M se yon nèg ki trè pèsif. M pèsevwa bagay yo. Monchè, premye semèn, 2 semèn nan lekòl la, gen de bagay ki kraze m. Premyèman, se yon Afriken k ap fè klas la, yon klas matematik. M kwè calculus. Calculus 1, 101. Calculus, m kwè m t ap pran lè sa a. Se yon Afriken. Imajine w m pa pale anglè byen. M pa konprann anglè a byen. M pa ekri l byen. M pa li l byen. Paske alepòk lè m te konn al nan kolèj, se nan kolèj m aprann pale anglè. Se al yon tape recorder, ou gen yon gwo diksyonè nan men m, epi lè m rive, m ap tape pwofesè a, epi lè m rive lakay mwen leswa, pou m ap jwe tape la, epi pou m ap chache mo ke m pa konprann nan, pa t gen afè entènèt, m ap chache mo yo, pou m ap chache konprann, pou m etidye. Sa vle di ke, guys, lè yo ban mwen yon egzamen nan calculus la, m fè egzamen an, epi lè m remèt papye mwen, se yon D minus ke m pran. Mwen di, damn, m pa wè anyen menm ditou, e m pa konprann. E sa vle di ke m kite Ayiti, m pa t reyèlman bon nan calculus, e nan segonn m pa t gentan fè tout gwo bagay sa yo. A, monchè, m plonje dirèkteman nan bèsad la, epi m al chanje. Paske nan premye 2 semèn yo, ou kapab chanje major. Monchè, m ale, mwen drop kou a, epi m tou chanje major mwen de computer science, epi m pran fine art. Se konsa ke m vin end up vin yon fine art teacher, pwofesè. Sa vle di ke m gradye nan York College avèk yon BA nan TV production and computer graphic. That was my major. Tout bagay ki gen pou wè avèk fizik, chemistry, matematik, m pase lwen yo. Se ti bagay antwopoloji m pran, jeyoloji m pran, m pran filozofi, ok? Mwen pran kreyòl tou, paske te gen yon pwofesè, pwofesè ayisyen, depi yon moun pase nan kolèj, w ap konn pwofesè sa, ok? Nou pran, m pran kreyòl, pou m te ka booste kòm elektif yo, epi anglè. Anglè a menm nan se ESL. ESL m pran anvan, paske ou konnen lè w rantre nan lekòl sa, yo ba w entrance exam. Monchè, m pase basic matematik la, men m pa t ka pase anglè a. Chak fwa ke m pran egzamen anglè a, m fail li. Ou konnen m fè tout 4 an, m potko janm ka pase anglè a. Se prèske lè m pral gradye, nan senkyèm ane m pral gradye a, aktyèlman gen yon dam, se yon pòtorikèn li ye, epi ki sat me down, ki mete m chita, epi ki ansenye m properly, epi li montre m kòman ke m dwe ekri. Konprann? Epi ki fè ke m pase anglè a, epi m gradye. Epi lè m fin gradye, epi chans pou mwen, e m pa t gradye nan afè bay pwofesè, epi m end up, m ale nan bay pwofesè a. Sa, story sa, m ap ba l yon lòt lè pou m esplike nou. Paske vi m se yon story ke l ye. Epi nan Clara Barton ke m kòmanse teach. Epi guess what, guys? Apre sa, pandan ke m ap teach la, major mwen se TV production e computer graphic. Epi, alepòk, bòdòvèt pa t reyèlman trè strict pou afè bagay fò te genyen edikasyon, credit, or special ed credit. Pa t gen bagay konsa. Monchè, depi w gradye lan kolèj, ou rive la, epi alepòk yo t ap chache yon pwofesè k pale kreyòl, epi m pale kreyòl, epi m gradye, bon, yo ban mwen yon djòb. Lè sa a, kenbe m te kenbe pou yon pwofesè ki te ansent, epi l pran maternity leave, epi m al kenbe pou li. Epi lefètke m kenbe pou li a, epi jan ke m entèrak avèk moun yo lan lekòl la, and then prensipal la tou kenbe m, epi m tou plonje lan special ed anba lan Clara Barton nan, epi m kòmanse teach. Apre sa, yo vin access mwen, m travèse lan Canarsie High School, epi from there, m kòmanse travay. Men, m pa t janm gen entansyon pou m te pwofesè. Entansyon m se te kite bòdòvèt pou m te ale chache djòb lan CBS, NBC, bagay sa yo, paske se nan field sa ke m gradye. Se paske mwen, pandan ke yo voye m al fè bagay sa ki rele physical, ou konnen lè w lan bòdòvèt yo a yo fè w fè tès bagay physical, epi m ale lan Osan. Yon bagay ki toujou lakay mwen, m toujou chache doktè nwa yo. Doktè ayisyen, doktè nwa pou m ale, men m pa janm konfòtab ale lan men doktè blan. Unless ke m pa gen okenn chwa. Men depi gen yon doktè nwa, my first choice will be them. Paske m trust yo plis ke m trust blan yo. E se pa pou di ke blan yo pa bon non, but m konnen ke deep down nan mind mwen, se pa menm kilti, se pa menm, kòman dirèj, melanin, bagay sa yo, e ke twa ka bagay blan yo pa fèt reyèlman pou nwa yo, so therefore, ban m ale a yon doktè nwa ki ka konprann mwen, bagay. Epi sitou yon ayisyen ki ka konprann mwen, ka pale ayisyen, kreyòl pale, kreyòl konprann. Epi m end up lan Osan nan, m al jwenn doktè Boutin. And doktè Boutin an, se te yon doktè, misye ouvè apati de 4 è de laprèmidi, epi bagay, epi guess what, guys? Lè m rive, m chita, lè doktè Boutin wè non an Frantz Paulin, epi l di m, oh, èske manman w se Jean avèk Bernadette, manman w ak papa w Jean avèk Bernadette Paulin? M di wi. Li di, oh, li di, men manman w ak papa w se bon zanmi m yo ye an Ayiti. Nan zòn kote, nan zòn Mèsan, nan zòn sa yo. M di, manti, moun Okay yo. M di, yeah. Epi misye ap esplike mwen, te konn ap jwe ak manman m, papa m, bagay sa yo. Epi guess what? Nou tonbe vin pale, epi misye mande m kisa ke m ap fè, m di l ke se yon papye pou l fill, pou m pote bay Board of Ed, epi m di misye ap travay pou city a. Epi m di misye non, se yon sub ke m ye, m potko reyèlman anplwaye full time, e ke m di misye se tanporè, e ke rèv mwen se pou m al travay pou gwo konpayi yo, NBC, CBS. E lè sa a, misye kouri dèyè m, misye di m, non monchè, ou pa ka ap travay pou gwo konpayi, pou w ap travay pou Board of Ed, w ap travay pou Leta, ou pral kite l. Misye di m, non monchè, chache yon part time pou travay pou moun sa yo, men pa kite djòb Leta. M di misye, men, jèn jan m p ap touche byen, se 27 000 dola y ap ban mwen pou ane a. Misye di m, monchè, menm si yo te ba w 27 000 dola pou ane a, jèn jan, rete la. Paske kòb la p ap ret la, paske the more ke w gen plis tan epi w gen plis degre bagay sa yo, kòb ou ap monte. Monchè, m pa t fè tèt di. Misye di m, se pa kòb la pou wè. Misye di m ke sa ke pou wè, se pansyon w. Misye di w ke depi w ko fokis sou pansyon w, jèn jan, 20 an, 25 an ap pase easy, one, two, three, epi w gen yon bon pansyon, epi misye di m ke, monchè, w ap remèsye m. Efektivman, Doktè Boutin, m pa konn si w ap gade li, m pa konn si w la toujou, but nenpòt moun ki konn Doktè Boutin, fè yo wè imaj sa a, ou dimwens videyo sa a, voye l ba Doktè Boutin. Doktè Boutin, m remèsye w anpil. Se gras avèk konsèy ou ki fè ke kounye a, moun ke m ye jodi a, mwen vin ye. Paske w te ban m yon konsèy ke w pa t kite mwen tonbe nan tchouboum. E se, mwen esplike nou story sa pou m rive nan pwen ke m pral rive avè nou an, ke Gen X la, nan New York Times la. Eskize m wi guys, pafwa lè m ap esplike yon bagay, mwen ba nou background story pou m kapab ba nou pwen an jan ke m ba nou. Paske se yon pwofesè ke m ye, m pa vle di nou bagay san ke nou pa konn kontèks la. So, Gen X ke youn ladan ke m ye, kounye a m ap li nan New York Times wè ke Gen X yo kounye a vin gen pwoblèm. Wè ke tout djòb ke nou te konnen kankou lan computer graphic, nou te konnen lan fotografi, lan videyografi, lan fè editing, menm moun ki te konn ap ekri lan jounal bagay sa yo, editè, magazin bagay sa yo, menm moun ki konn ap fè fim, director fim, bagay sa yo. Guess what? Djòb sa yo prèske vin obsolete. Sa vle di ke djòb sa yo pa alamòd ankò. Anpil moun ki te gwo egzekitif lan bagay sa yo vin pèdi djòb yo. Imajine w vin nan senkantèn ou. E ke se te fotografè m ye, videografè. Kounye a avèk kamera telefòn ou senpleman. Ou gen dwa gen pi bon imaj ke menm yon kamera ke w achte byen chè. Kounye a avèk nenpòt ti iPhone ou moun ka fè yon fim. Kounye a gon bagay ki rele AI, se pran imaj yo lage l nan AI epi di kisa w vle epi AI edite l pou ou, l ap ba w li pi byen ke yon moun menm nan k ap edite l. Ekri. Bon kounye a la m gen kèk tan m pa konn kijan m ekri menm se just ide a m lage li lan ChatGPT, epi ChatGPT fòmile l pou mwen, epi that's it baton. Pa vle di ke ChatGPT pa panse non. Ou ekri sa w vle a wi, epi w di ChatGPT kreye, fòmile li pou mwen. Easy. Kounye a gen menm yon AI ki vini deyò a la kounye a la, ou just gen yon konsèp de yon pwodwi, ou just ekri ki pwodwi ke w vle, epi AI kreye pwodwi a pou ou, epi apre si nèg yo gentan jwenn 100 order, epi nèg yo fè pwodwi a, yo voye l ale, epi yo ship li, san pwoblèm. Sa vle di ke monn nan ap chanje, AI ap chanje bagay yo. Guys, gen yon dal bann djòb. Bon, mwen m gen enpresyon ke nan yon lòt 5 an ankò, menm doktè p ap reyèlman alamòd ankò. Ou wè yon moun w ap kraze tèt ou etidye doktè, etidye lawyer, etidye yon dal bann bagay, AI ap take over tout bagay sa yo. Doktè w ap jwenn wobo la k ap lan lopital la, k ap ba w pi bon sèvis, an wè l ap fè operasyon an avèk presizyon pli accurate, epi l gen dwa menm scan ou, epi l gentan wè kote pwoblèm nan ye, epi l gentan rezoud pwoblèm nan. Ou wè ke doktè a li menm nan ou gen ti flaws ou. Sa vle di ke se konsa ke monn nan ap avanse. Se pou rezon sa ke m di nou. Nou menm kòm Gen X yo, nou gen pwoblèm. Sa vle di ke anpil nan nou menm, nou pèdi djòb nou, nou oblije retounen back lekòl, ou di mwens pran yon lòt trade. So, nou menm ki nan Biden ki vin nan peyi sa a, pandan Trump nan presidency a, m pa bay ankenn moun konsèy al self deport tèt ou. Paske Ayiti pa bon, al depòte tèt ou, ki kote ou prale? Ou pran chans ou, yo kenbe w, voye w ale, ok, ou pa gen chwa. Men, fè tout dilijans ou pou rete nan peyi a. Pa al foure tèt nou nan sitiyasyon ke y ap pale ke pa vle ale, bagay ki gade w. Paske patnè a pa etènèl, se 4 an, ou pa konn sa k ap pase apre 4 an. Apre 4 an, yon lòt gouvènman rantre epi tout bagay reverse. Paske nou deja nan peyi a. Ap gen yon bagay kanmenm, paske nèg yo pral santi enpak la ke imigran yo pa la nan ekonomi an. Paske Ozetazini se yon peyi imigran ke l ye. Imigran gen yon gwo wòl ke l jwe nan ekonomi isit. Ou kapab wè la nan Miami. Nan Miami kounye a la, ou wè ke gouvènè a pase lwa. An pa menm gouvènè a, men nèg state legislature, nèg y ap pase lwa ke timoun ki gen 14 an gen dwa al travay leswa. Sa vle di ke si ke timoun nan lan online, l ap pran online kou, ou di mwens timoun nan lan homeschool, then yo bay timoun nan dwa, li ka al travay leswa. Sa vle di ke bagay lontan ou pa t ka menm oze fè menm. Sa vle di ke gen anpil kay ke builder yo kòmanse ap bati kay yo rete la, se lapli bagay paske pa gen moun ki pou travay ladan yo. Paske te Meksiken avèk lòt moun ki soti lan zòn panyòl yo, ki te konn travay yo, bon moun sa yo kite Florida, paske Florida, anvan menm Trump te monte, gouvènè Florida te gentan trè strict avèk imigrasyon li menm. Li te menm di ke depi l arete yon moun ilegal, se kankou se yon krim ke w fè l epi gwo tan prizon ki ap ba ou. Konprann? So sa vle di ke moun sa yo te ale lan city ki sanctuary city yo. But kounye a lan sanctuary city yo, kounye a ou konnen ou gen New York, gen Californie, gen lòt kote sa yo, ICE, se lan plis kote sa yo ke ICE ap focus pou voye ale. But nèg yo p ap ka kenbe konpa. Definitivman, nèg yo pa ka fè tout 2 zan ap mache dèyè moun, paske yo pa gen manpower enough pou yo pran tout moun sa yo. Epi 550 moun, nou gen plis ke nenpòt konbyen milyon moun ki pa gen papye bò isit. Matter of fact, gen yon koup blan ke l ye, moun yo gen 10 an isit, marye, bon, m ap di 10 an, moun yo gen plis ke 25 an isit, moun yo marye, fè pitit, tout bagay, moun yo pa t menm gen papye menm. Epi yo kenbe moun yo, epi yo depòte yo. Konprann? So sa vle di ke pafwa, malchans gen dwa rive, ou tonbe ladan li. But, m pa di ke se tout Ayisyen ki te vin nan Biden yo, ke ki yo ICE kapab pran pou voye ale. Se pa tout Ayisyen. So, m konprann sa. Se pa tout Ayisyen ke ICE kapab pran pou voye ale. So, si se pa tout Ayisyen ke ICE kapab pran pou voye ale, definitivman palan, guys, si ke nou rete kay sponsor nou, ou di mwens si nou gen pwòp kay nou, paske pral gen yon pwoblèm, paske si nou lan apatman nou, nou p ap travay, then fò nou jwenn yon moun ki pou ede nou peye apatman. Ou di mwens si fanmi nou ap mete kòb ansanm pou kapab peye li, ou di mwens si ke w ap oblije ralanti, rete nan yon ti chanm, lwe lòt chanm nan nou menm la, epi fè ti kòlèt, epi gen lòt ti bagay nou va fè, fè manje, fè bagay. N ap viv kanmenm, paske anpil nan nou menm nou te pase Sendomeng, nou, Sendomeng pa t gen djòb e nou te viv kanmenm. Konprann? But kòm Sendomeng pa menm jan avèk bò isit, but anyway, n ap jwenn yon mwayen kanmenm pou nou viv. Konsèy ke m ka ba nou, pandan ke n ap pral fè 1 an, 2 zan, 3 zan, nou poko jwenn djòb, gen ti bagay ke n ap fè anba tab, please, gen anpil lekòl online, tou pwofite pran yon degre. Pa pèdi okazyon sa. Pa fè 2 zan sa chita ke nou p ap fè anyen. Tou pwofite al lekòl pran yon degre. Sa vle di ke al pran yon degre. E degre ke n ap pran yo, si se gason nou ye, pa al pran yon degre menm jan avèk mwen menm lontan al nan afè bagay filozofi, bagay nonsense sa yo. Pran yon degre ou wè ke ou ka itilize men w. Ale lan plonbin, ale lan elektrisite, ale lan kapentè, ale lan mekanik, konprann, sitou bagay mete pano solè, mete è kondisyone, ranje machin elektrik yo, bagay sa yo, paske skill sa, nenpòt kote w ye lan lemonn nan, w ap manje, w ap bwè, w ap dòmi. Medam yo tou, pran yon degre, degre cooking, ok, degre fè rad, koud rad, paske degre fè rad, koud rad, gon pakèt bann rad pèpè nou gen dwa pran, nou refè yo, ou konprann, sa vle di ke bagay sa yo, degre sa yo bon. Gen lòt degre ke nou kapab pran tou. E gen medam tou, gen dwa fè plonbin, gen dwa fè elektrisite, konn dat bann lòt bagay ke w ka fè lan degre sa yo tou, n al pran yo. Ou konprann? Nursing nan, n ap toujou bezwen nurse. Nou gen dwa al pran degre nursing nan, paske nurse ap toujou bezwen, paske popilasyon pa m nan lon lòt 10 an ankò, 15 an, 20 an ankò, e nou ki pral elderly, e se nou kounye a nou pral bezwen moun ki pou take care nou, so nurse la ap toujou bezwen. So sa vle di ke nou ka pran degre sa yo. Pa chita pou nou pa fè anyen. Ale online. Gen anpil site online ki bay kou yo. Ok? Pran yon degre. Pran yon kou, update skills nou. Definitivman update skills nou, paske 2 zan, 3 zan nou pral fè a, ke nou p ap travay, ke nou p ap gen bon tchotcho rantre nan men nou, pa dekouraje. Fè kòmsi se 3 zan ke fè nou pral nan lekòl nou, epi apre 4 an, lè ke peyi a reouvè ankò, paske peyi a p ap ka ret fèmen, paske kèlkeswa gouvènman ki pral monte a, menm si se yon lòt repibliken ki monte, nèg yo pral wè erè ke yo fè a, yo pral oblije ouvè peyi a, then lè yo ouvè peyi a, ke lè opòtinite yo vini, ke pou nou tou pare. Se pa lè opòtinite vini epi nou pral chache pou nou gen degre nan men nou. So se sèl konsèy sa ke m te ka ba nou, nou menm ki lan Biden, nou menm ki vini lan Biden, nou menm ki vini lan bò isi a, m pa kouri fè tèt frèt pou nou kouri di, ah bon, nou pral self deport. Kite moun yo avèk self deport yo a. Konprann? Bon, si yo kenbe nou, yo voye nou ale, that's the chance that you take. E si ke nou pa ka vini Ozetazini, gen anpil lòt peyi nou ka ale. Epi nou leve nan peyi nou tou. Epi n ap òganize nou. Epi se youn nan bagay ki gen tou, nou menm ki an Ayiti tou, se lè sa ke pou moun ki an Ayiti yo kapab vin reyalize ke nou pa gen peyi de rechanj. E ke peyi Dayiti se la ke nou fèt lan peyi a, fò ke moun k ap viv lan peyi Dayiti yo mete tèt yo ansanm pou nou ranje peyi a, men. Paske gen twòp krim ki fèt lan peyi sa, gen twòp bagay ki fèt lan peyi a, nou pa gen okenn respè nenpòt lòt kote. Paske toutan ke Ayiti pa stab, m garanti nou guys, toutan ke Ayiti pa stab, wè ke Ayisyen an kapab viv nòmalman lakay li, pa gen okenn lòt peyi, lòt kote ki pral ban nou respè. Se poutèt sa Sendomeng ap fè tout sa ke l ap fè avèk kòt Ayisyen. M kwè ke jodi a la te gon manifestasyon nan zòn Puerto Plata, swa nan zòn sa yo, wè ke moun dominiken yo pran lari, y ap mete chay bare dèyè Ayisyen yo. Yo fèk gradye yon pakèt bann moun nan polis dominikani an, nan imigrasyon, pou y al dèyè Ayisyen. E moun sa yo menm pale kreyòl tou, yo mete bis pou yo pran yo. Konprann? So sa vle di ke nèg yo ap bouste bagay yo. Paske nèg yo wè ke jan ke peyi Dayiti ye, gang nan ap vin pran teren an nan peyi a, se ke Dominiken pa vle ke pou gang yo vin enfiltre yo rantre lakay yo. Byen ke twa ka zam yo, se lakay yo ke zam yo ap pase. Konprann? But, se konsa ke l ye. So sa vle di ke lakay nou sipoze fikse. Yon nèg ki an chaj yo, nèg ki nan gouvènman nan peyi Dayiti yo, m pa ka konprann mesye, how much money ke nou vle? Konbyen lajan ke nou vle pou nou ap deranje yon peyi konsa paske nou bezwen fè de goud men? E nou messed up peyi a. Paske menm si w kon yon milyonè an Ayiti, jan ke Ayiti ye la, ou p ap ka enjoy milyon lan. E di w kon milyonè, ou gon pakèt bann lajan ki rete nan yon kay, menm vwayaje ou pa ka vwayaje. Pa, ou pa ka, kounya si yon nèg ap vwayaje la, menm pase ou pa ka pase, se jis Okap pou ale. Menm lè w rive Okap la, menm lè w rive Okap, pwòp Ayisyen parèy ou ankò vin rann bagay yo pi chè. Pwòp Ayisyen parèy ou. Sa vle di ke pwòp Ayisyen parèy ou vin, pandan ke w peye tikè a, lè w rive nèg yo chaje w yon lòt kòb ankò, se pa sa yo vann plas ou. Sa vle di ke, monchè, epi w ap gade la, enjistis fèt tou, menm bò isit la tou, e Ayisyen yo tou pwofite fè enjistis avèk moun ki vin nan Biden yo, lefèt ke moun nan pa ka fil yon papye, lefèt moun nan pa konn li anglè a trè byen, lefèt ke moun nan pa konn anglè a trè byen, se lè sa ke moun yo tou pwofite chaje yon kòb. Pou fil taks pou yon moun, moun nan ap chaje yon pakèt bann kòb pou l fil yon ti taks. Ki taks yon moun Biden rantre bò isit ke moun nan ap fè yon 10 000, 20 000, 30 000, alarigè yon 40 000 dola pa ane? How much tax ke w pral chaje yon moun konsa? Pi plis kòb ou ka chaje moun nan, se yon 200 dola. Men gen moun k ap chaje 700, 800 dola. E m gen yon ti dam la ki fil taks li, li gen child income. Lefèt ke l gen yon timoun, fò ti dam sa te ka fè nenpòt 5000 dola, konprann, nan taks li nan return. Epi patnè k ap chaje, k ap fil taks pou li a, di l konsa ke, ah, m ap fè w fè 2000 dola. Lè ti dam nan di l ap fè l fè 2000 dola, se di ke misye di ke l ap fè ti dam nan, l ap fè ti dam nan fè 2000 dola. Pandansetan, ti dam nan kapab jwenn nenpòt 5000 dola, wi. Li pa menm itilize account ti dam nan, account bank li, pou IRS depoze kòb la. Ok? Li pa itilize adrès ti dam nan. Li just itilize non an, whatever. Apre sa, misye sanble se account li l mete, epi lè IRS voye kòb la, se nan account li l voye. Jiska prezan, menm 2000 dola ti dam nan poko ka jwenn. Sa se mechanste. E pafwa n ap rele, n ap di ke Izo, Ti Lapli, Krisla. Monchè, gen anpil Ayisyen ki pi mal ke Izo, Ti Lapli, Krisla, wi. Pafwa se pa zam nan ki lanmò non ki mechan, ki gang. Gen de aksyon ke w koze menn, sa pi mal ke yon gang. E se sa k ap fèt nan kominote ayisyèn nan. Anpil enjistis ap fèt nan kominote ayisyèn nan. Men kòman ke pou peyi a fonksyone, kòman ke pou peyi a chanje menn? Sa vle di ke menm lè w wè ke moun nan, li pa aktivman rantre nan fè malfektè a, nan fè bagay ki lèd, but deep down, moun nan rete, li gen kòl sou li. Anpil, anpil kriminèl avèk kòl, anpil kriminèl avèk kravat, anpil pastè, anpil moun sa, se kriminèl yo ye. Sa vle di ke yo bambouzo yon kominote menn. Yo eksplwate kominote a. E menm jan tou, moun nan gen dwa vini Ozetazini, l achte yon bagay pou 10 dola, l rantre ann Ayiti, li pa wont vann li 100 dola. Paske l konnen ke moun k ap achte l nan men l lan pa ka pran avyon pou l vin achte bagay la. So se tout almagam sa yo ki fè ke peyi a rive nan nivo ke l rive a. Ou wè ke peyi a pa ka fonksyone. So, sa vle di ke menm lè ke n ap kritike peyi Dayiti, fò nou fè yon self reflect, reflekte tèt nou back pou nou wè ke pwoblèm peyi Dayiti se yon pwoblèm chaken, nou tout responsab. Fason ke nou panse, fason ke nou aji. Nou pa gen etik anyen menm ditou. Tout afè nou se rakèt, tout afè nou se kou bagay sa yo. M sonje yon lè m antre ann Ayiti, men m pa renmen kòm se skip line. M rantre m gen ti valiz mwen sou mwen, m pa janm prese. Rezon ki fè m pa janm prese, paske m konnen ke m gen malèt, lè malèt la rive anba, m pral kanpe, m pral tann malèt mwen. So pou ki rezon ke m bezwen kouri desann avyon an pou m gentan pase nan migrasyon, apre sa m pral kanpe, fè yon dal bann tan pou m tann malèt la. So m pa janm prese. Guess what? Pandan m kanpe la epi gen yon ti dam, m pa menm konnen l ni an pent ni an penti, youn nan imigrasyon yo, li vini li pran mwen, li di m, sir, ban m paspò. Bon, yon imigrasyon, m wè rad imigrasyon sou li, m ba l paspò epi l di m swiv mwen. M pa konnen m swiv li. Lè m swiv li, epi l ale kote yon nèg ki nan gichè a, epi l di misye, fè sa pou mwen. Nèg la gade m, li gade manmzèl, epi nèg la ale, epi nèg la mete so a lap, epi li ban mwen li, epi di mwen ale. Lè m ale devan, epi l lonje paspò a ban mwen, li di mwen, go nice day. La m wè ke se yon moun ki fè m skip liy lan, epi l ale. Epi mwen di, damn, fò m fè yon jès. Paske m konnen se konsa bagay yo ye. M foure men m nan pòch mwen, epi m pran yon 20 dola ameriken, m lonje ba li, paske m pa t gen change. Ou mèt swiv 20 dola ameriken ke m lonje ba li a, li pral separe l avèk patnè a. Se konsa ke moun nan fè rakèt li anndan. Men, m pa apresye sa. E m ta pral fè manmzèl wont, e mwen di, a bon, kòm se yon fi l ye tou, e sa k sove l. Se te yon patnè m te gentan fè l wont lontan, e yon bèl ti dam tou l te ye tou. Konprann? So, ou pa ka fè bèl moun yo wont. Ou oblije depanse yon 20 dola. Mal. Monchè, m ap reflechi, m di, waw. Men kòman peyi a ye. Epi m ap ban nou lòt istwa ankò. Pandan m kanpe an liy, m ap retounen. M kanpe lan liy. Kounye a pou nou tcheke, pou nou rantre nan American Airlines. Guess what? Gen yon patnè ki pase avèk yon Ayisyen devan l. Tout moun ap joure, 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 ou p ap pase la, fè gwo bri avèk patnè a. Pou Ayisyen an pa pase. Misye wè sa tèlman di, misye bay bèl vag, li oblije retounen dèyè. Tande wi! Sa vle di ke nan nèg k ap pran malèt yo, li ta pral pase avèk yon Ayisyen devan nou. Tout moun ki lan liy lan kouri dèyè misye. Apre yon 20 minit, gen yon lòt patnè k ap pase avèk yon blan. Tout moun fèmen bouch yo e pa di anyen menm ditou. Yo kite blan an pase. Men peyi nou an. Men menm te konn choute kanaval an Ayiti. Depi an 2000, ap di, depi an 85 m ap choute kanaval. Sa vle di, si yon moun w ale lan Paulins Production nan YouTube channel mwen an, Twoubadou Kreyòl, tape kanaval, w ap jwenn kanaval depi 2005, menm anvan sa. Tout kanaval yo m te konn al choute. Men w konnen lè m te konn choute kanaval, m toujou sou tèt machin papa m nan, ou di mwens m sou yon stand. E ou konnen kamera gen gwo lens, epi m ap filme kanaval la, m ap pran feeling mwen. Monchè, m konn ap obsève, man, kanaval yo, man. Alepòk, lè w wè nèg ki te lan militè yo, nèg yo ap pase, man. Oswa si se yon nèg ki lan militè a k ap pase, nèg la se yon kolonèl li ye, oswa nèg la se yon gwo chèf li ye, epi l gen yon pakèt bann lòt sòlda dèyè li, bagay sa yo, alepòk. Konprann? Ou wè nèg yo avèk igwaz nan men yo, oswa bout baton, epi pandan nèg la ap pase, epi ou menm nan w ap danse ti kanaval ou, epi lè w gade ou wè igwaz sou do w. Igwaz sou do w, igwaz sou do w, lè w vire tèt ou wè ke se yon gwo chèf k ap pase, epi nèg yo ap ouvè kanaval la pou gwo chèf la pase. Men, obsèvasyon ke m fè, pandan ke nèg yo indiscriminately y ap voye baton sou do ti malere yo, moun k ap danse, ki pa menm wè ke si gon chèf dèyè epi nèg la ap danse, paske se yon sans inik konsa ke l ye, epi w ap ouvè baton konsa pou moun yo ap ouvè kò pou yo ba w pase. Ou konnen ke pandan ke baton ap voye, lè se yon milat ke chèf la wè, baton an ret anlè wi, epi l touche do milat la, l di milat la pase wi. Si se yon blan, baton an menm nan pa menm ret anlè men epi l fè blan an pase, epi baton sou do moun nwa yo. E moun k ap voye baton an se yon moun nwa menm jan avè l. Menm koulè avè m. K ap voye baton. M tèlman konn vekse menn. Mwen di mesye nan ki nivo ke pèp ayisyen an rive menn pou nou brainwash konsa? W ap pale rasis, monchè pa gen moun ki pi rasis ke pèp ayisyen an menn. Yo rayi tèt yo, yo rayi koulè yo, yo rayi kilti yo, yo rayi espirityalite yo menn. Yo rejte tout bagay ki gen pou wè avèk ayisyen epi yo akapare tout bagay ki etranje. Se poutèt rezon sa a, gen yon patnè ki t ap ban yon blag, li di gen yon aksidan k fèt epi gen yon blan ki te la kòm doktè epi gen yon nèg nwa ki yon ayisyen ki, m pa di tchoul, men ki te la kòm asistan blan k ap tradui. Epi blan ap mache, blan di, sa a mouri. E yo kouvri l. Sa a mouri. Yo kouvri l. Epi gon lòt, epi blan di, sa a mouri. Epi nèg la k atè a di, a non m poko mouri non. Epi nèg ayisyen an di, a fèmen bouch ou la, blan di w mouri. M pa konn si se yon blag li ye, si se yon bagay tout bon, men m ba nou li. Sa se pou montre w psyche nou menm. Se yon bagay ki rele w cognitive dissonance men se pou montre w nan ki nivo ke nou rive. Nou rive lan yon nivo ki si tèlman di, ou wè pwoblèm peyi Dayiti a, nou panse se yon pwoblèm enfrastrikti, yon pwoblèm gang, monchè pwoblèm nan pi dip. Se yon pwoblèm moun ki pa konn valè yo nan peyi a, moun ki si tèlman pa gen etik, ki pa vin bagay, nou vin pèdi tout valè nou nèt. Moun k ap gade m nan TikTok yo, mwen kapab di nou pou le moman, mwen pa yon TikToker ki konn TikTok trè byen. Se chans ke m pran pou m fè yon live, e aktyèlman la, men l pral nan 11 è, m pral fini show a 11 è egzakteman, nan 5 minit m pral fini show a. Please, pasyante guys. Pasyante avè mwen, m garanti nou, live mwen yo pral pi enteraktif. M wè ke mwen, kankou kamera a pa, li yon jan lwen mwen, kankou m pa wè lè nou ekri mwen trè byen pou m ka gade. Paske sou pe m pral wè ke se sou yon iPad ke m pral voye li pou m kapab wè ekran an pi byen, oswa lè l nan konpitè pou m ka enterak avè nou, pou m kapab li, e pandan m ap li a epi m ap enterak avè nou tou. Epi sou pe tou m ap tann lè ke mwen gen 1000 subscriber pou mwen kapab reyèlman ouvè. Lè m fin fè chwa, m fin fè ekspoze a, epi m pral ouvè pou m ba nou menm tou pou n ka pale. Epi souple tou, si yon moun ou bezwen fè deba avè mwen, pa pou di deba, m pa sou deba. Ou konprann? M pa gen, pa pou di m se yon ekspè ke m ye. Men si yon moun ou vle pale, m vle ou poze kesyon, bagay sa nou kapab fè yon ti rale, and then, m pa gen pwoblèm, nou gen dwa tèks mwen. Tèks mwen nan TikTok, ou di mwen ekri mwen lan Paulin Productions avèk s at gmail dot com, ekri mwen, voye yon request ban mwen, nou di ke bon nou ta renmen parèt lan show a, epi men menm nan YouTube, epi map rele nou, ou di mwen se ke mwen pare pou m fè TikTok avè nou, epi lè m kòmanse konn kòman pou m fè li, epi map fè l avè nou. Konprann? So, ban mwen petèt nan fen mwa avril la pou m fin master TikTok la trè byen, epi then guys, cha ap lage. Konprann? Paske mwen gen ekipman se vre. Konprann? Kòm mwen di nou, fè live se pa yon bagay ki fasil jan w panse a. Pou yon moun rete la, pou w ap pale, ou pa gen script devan w, epi from sèvo epi w ap tonbe. M gen anpil materyèl ke m pral depoze. Men materyèl m pral depoze, se pa moun ke m pral pale mal. Konprann? M pa pral pale moun mal, but m pral ba nou kòman mwen menm ke m panse, kòman ke m wè lavi a, kòman ke mwen menm mwen navige li. Men sa ke m ap di nou. Mwen se yon moun, aktyèlman, mwen gen yon bon ti tan. M antre isit depi an 87. M antre isit. M vini an 85, m fè 2 mwa, jiska 3 mwa, an Utah Provo, lè sa m te rantre kòm mòmon, epi m rantre nan Ayiti, m al fè misyonè m kòm mòmon an Ayiti, m fè 2 zan an Ayiti. E m konnen anpil nan ti kote an Ayiti yo, Okap, m fè 3 mwa Okap, Gonayiv, Senmak, konprann, Kwadèboukè, konprann, epi Jakmèl, Leyogàn, epi Fontamara, epi Kafoufèy. M pase tout kote sa yo. M fè yon bèl palmarès nan peyi a, m konprann peyi a trè byen, m konprann sikoloji pèp ayisyen an trè byen. Epi then, an 87 lè m fini, epi m retounen Ozetazini, epi m tou rete Ozetazini. So, depi lè sa, m navige. Mwen gen anpil wisdom, anpil sajès, gen anpil bagay ke m kapab pale de kominote a pou m montre n egzakteman. Aktyèlman, m pa di ke m ap byen mennen nan peyi a, men m p ap mal mennen tou. Konprann? M ka konsidere tèt mwen yon middle class, konprann? M ka konsidere tèt mwen kòm yon middle class, epi m se yon retiree kounye a la, 27 an m ap travay pou Leta. E byen ke m retired, e m still ap travay, m fè 3 jou kòm yon part time pou kapab kenbe m aktif, m ap travay kounye a pou State of New York. M still ap teach, konprann? So sa vle di ke se sa ki rann mwen bagay. Mwen kounye a pral vwayaje anpil, konprann? Se lan TikTok live mwen yo, nou pral wè anpil vwayaje, se pa vwayaje pou m al show off, m pral montre n ke m ka vwayaje, non. So lè m ap vwayaje, se wout ke m pral ouvè pou nou, paske mwen detèmine fò ke mwen kreye yon network. Epi menm si se 100 moun ki nan network mwen an, paske m pa expect ke m pral provide network pou tout Ayisyen. Paske nan 12, 14, 15 milyon Ayisyen ke nou ye a la, definitivman m pa ka provide pou tout Ayisyen. Men, mwen ap just target yon 100, yon 200 Ayisyen epi m kreye network mwen an epi pou n ap viv nòmalman. Wè len epole lòt, len ede lòt, len ansenye lòt. Sa vle di ke depi w nan network mwen an, sa vle di ke w gen yon backup. Se konsa ke men menm mwen vle l. Anvan ke m kite tè a, fò ke m gen yon gwoup, yon 100 moun, yon 200 moun, ke se frè, se sè ke nou ye, len ede lòt. Yon kout fil senpleman. Yon kout fil. Men sa vle di ke moun k ap nan network mwen se moun ki gen ethics. Moun ki kenbe mo yo, moun ki respekte moun. Konprann? Moun ki respekte moun. Se poutèt sa ke m ap bati network mwen. L ap pran tan pou m rive ladan li, but m garanti w guys m ap rive. Se poutèt rezon sa ke nan kòmansman show a m t ap pale de ou la. M vin gen Duke, Duke se bon patnè m ke l ye kounye a la. E di nenpòt pwoblèm m gen, m ka pick up telefòn mwen, m rele Duke, m konnen kè pòpòz. Kounye a m vin gen Naj kounye a la, bon e patnè m li vin ye kounye a la tou. Nenpòt kout fil, wè m ale jodi a la, m chita la, m rive, Naj tcheke sou mwen, yon mèt restoran tcheke mwen. Paulin, ou pa vle anyen pou bwè? M di non Naj poko kounye a, m fè yon bagay lan dan m la. Aprè yon lòt inèdtan, li di a Paulin bon kounye a fè yon dan bagay wi. Paulin, èske w vle pran yon ti sangria? Kisa w vle, blan or wouj? M di wouj. Li pote sangria pou mwen. Ok. Apre sa, lè m fini, gen cake. Paulin w vle yon ti cake? M di ok, pote pou mwen. Paulin w vle manje? M di non, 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 m good. Ase anvan m vin la, m manje. Menm yon dola m pa bay. Moun nan te kè m paske li wè ke m vini, m deplase, m vin bagay li. E se mòd network sa ke m ap bati. Pandansetan, se pa kòb ke m pa gen nan pòch, se pa peye m pa t ka peye. Men moun nan wè ke m vin la, m deplase, m vin chita la, m vin sipòte li, e moun nan twò kontan menm pou m te fè sa avè li. Se menm jan an, m rive kot Douk la la, Douk pa ka vle wè pou m chita la pou m pa gen yon bagay devan m. M konn vini, m poko menm òdè menm, Douk gentan voye bagay ban mwen. Konprann? So, sa vle di ke, guys, se network sa ke m ap bati, se mòd antant sa ke m vle mete nan kominote a. So, nou menm k ap gade m nan YouTube, ouswa n ap gade mwen nan TikTok, pa dekouraje avè mwen. Paske li pran tan pou m aprann sistèm nan, paske jan m t ap di nou an, se yon new system ke li ye, kankou TikTok. Gen anpil Ayisyen m konnen k ap fè kòb nan TikTok, gen anpil m konnen k ap fè kòb nan TikTok, men objektif se pa dèyè kòb la m ye. M dèyè bati yon network k ap pi benefisyèl, beneficiary pou nou menm ke si m ap fè yon 2 ou 3 dola nan TikTok. Konbyen kòb TikTok pral ban mwen? E pou m fè yon kòb nòmal nan TikTok, se yon esklav ke m pral oblije ye. Sa vle di ke m pa kapab fè yon esklav pou m ap fè live toutan. M pa ka fè yon esklav la pou m ap nan social media toutan, bay tout vi m. Non, non, non. Lè m parèt, se lendi a vandredi ke m dedicated pou m fè li. So then, that's what it's gonna be. Si ke lè kounye a gon opòtinite pou m fè live la, then I will do it. Konprann? So, aktyèlman, men 11 è la, guys, se te yon plezi. Se te reyèlman yon bèl plezi. M gen plizyè bagay ke m te ka pale, but definitivman, kòm mwen gen live chak lendi a chak vandredi, then m ap piggyback sou bagay yo. Sa vle di ke m konnen ke m rete lan domèn sa, lè m rive pwochèn fwa, m gen plis bagay ke m ap pale. Sa vle se kankou nan vandredi, lè m ap fè live la, so m pral recap de vizit mwen lan ou la, n ap wè tout bagay sa, epi prepare nou pou bagay yo. So, nou menm ki nan TikTok, k ap follow mwen, k ap swiv live la, mèsi anpil le fèt ke nou la, nou branche, n ap gade mwen. M pa konn konbyen moun k ap gade mwen, m pa konn detay yo, paske kòm mwen di w, m pa reyèlman dwe nan TikTok. So, sous peu, m ap vin abitye avè l, m ap vin konprann li, paske se yon domèn ke mwen fèk kòmanse, m plis yon YouTuber ke m yon tiktokè, paske TikTok a e pa t domèn mwen, but efektivman, fal yo la, tankou platfòm nan la, dèfwa m itilize li. Mèsi anpil lefèt ke nou te gade mwen, lefèt ke nou te branche, lefèt ke nou te la, nou entèrak, m wè ke gen moun ki ekri, m pa wè kisa ki ekri yo trè byen paske mwen, e ke YouTube la, m pa live nan YouTube, YouTube la se rekòde li epi m pral voye fal yo la, m pral travay fal yo. Demen, m garanti nou, lè nou ap gade TikTok fal sa, epi n ap wè imaj yo, sa ke m t ap pale yo, m ap mete yo deyò. Ok guys, se te yon plezi, lefèt ke nou te ban m chans pou m te vin nan salon lakay nou. Kòm di n, randevou a se chak lendi, chak vandredi apati de 9 è di swa ke m ap parèt live. E ke l ple, ke l tonn, si l pa 9 è, 10 è m ap parèt. Konprann, si l pa 10 è, 11 è m ap parèt, but m ap make sure ke m kenbe mo mwen chak lendi, chak vandredi, apati de 9 è di swa. M di apati de 9 è di swa. Paske m pa vle ba yon live fiks e ke m ap parèt live, e m garanti nou chak fwa ke m parèt live, m ap pote dè enfòmasyon pou nou, m ap pote dè bagay ke nou dwe konnen, paske gen bagay ke nou dwe konnen. Konprann? Paske m pral travay sou Gen X la, m pral travay sou Millennial la, m pral travay sou baby boomers yo pou m esplike nou an dekadans yo, a ki laj ke, I mean, a ki dat ke ou fèt pou baby boomer, tout bagay sa yo, m pral esplike nou ki pwoblèm ke n ap konfwonte bagay sa yo. Epi plis, m ap fè yon global jewopolitik avè nou pou n ka konprann sistèm nan, epi bagay. Epi moun Biden yo, pa dekouraje, jan m te di nou an la, kenbe fèm, pa kouri al nan sèf depòte tèt nou, konprann, mete tèt nou ansanm, si ke nou avèk sponsor nou, nou pa gen bon antant, paske gen anpil nan nou menm ki bay sponsor nou move kou, ou konn sa? Ki panse ke bagay yo t ap bon pou nou, epi nou vire do n ale, epi nou pa menm remèsye moun yo, ou gen dwa pa ka retounen. But, mete tèt nou ansanm, 3, 4 Biden, 5 Biden, mete tèt nou ansanm pou nou lwe ti kay nou, pou nou viv an amoni. Kounye a la, se bon lè pou nou kòmanse build network nou. 5, 6 Biden mete tèt nou ansanm pou nou viv, epi pou nou kapab peye kay la. Menm si se devan kabann yon moun ke nou dòmi. Lesansyèl, ou bezwen yon kote pou dòmi, yon kote pou manje. Apre tout rès bagay pa gen pwoblèm. 3 an, 4 an nou pral fè a pou nou tann Trump ale, edike tèt nou, gen skill, ase apre 4 an, the sky will be your limit, guys. Thank you very much. I appreciate everybody. I love you guys. Bye bye. À la prochaine.